Alelouya. Amèn. Nou va pataje grenn vèsè sa, apre sa, pou nou kapab antre nan lapriyè. E Galat, chapit 5, e vèsè 24. Galat, chapit 5, vèsè 24. Alelouya. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Nou pral pataje grenn vèsè sa a avan ke nou antre nan lapriyè. Menm jan lè nou li nan 2 Korentyen chapit 5 vèsè 17, li di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Toutes les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Amis auditeurs, mes frères et sœurs, Bondye met sou kè m pou nou kapab pataje grenn pawòl sa ansanm. E nou chak nou genyen yon istwa pase. Nou chak nou gen yon tablo esiye. Chak moun ki vin jwenn Kris, li te genyen yon CD pase. Chak moun ki vin jwenn Kris, istwa pase yo, yo pa t bèl. E se rezon sa ke nou genyen pou nou di w nan lè sa, ou pa bezwen enkyete pou pase w. Pa konnen sa ke ou te komèt, sa ke ou te fè. Gen moun pase l, li mete yon dlo nan zye, menm si li legliz, menm si li pastè, menm si li ta misyonè, menm si li evanjelis. Pase l toujou mete yon dlo nan zye lè l ap sonje lavi li. Li pase yo, yo konn kreye anpil pwoblèm menm nan fwaye. Mes frères et sœurs, gen bagay ke nou konn ap viv, gen bagay ke nou te konn fè nan tan pase yo. Lè w ap sonje fason ke w te konn reyaji, fason ke w te konn viv, fason ke ou te konn ap gaspiye lavi w, fason ou te konn ap epwize lavi w, jèn fi, jèn gason. Gen de moman, nou konn ap poze tèt nou kesyon, èske vrèman nou se yon nouvèl kreyati vre? Lè n ap sonje sa ke nou konn fè, lè n ap sonje kote ke nou te konn ale, nou konn poze tèt nou kesyon, nou konn di, èske vrèman nou an kominyon avèk Kris? Men m ap di w sa, Labib di nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm pou tan dinyorans yo, pou tan pase yo, pou moman nou te konn ap aji tankou timoun piti, menm jan apot Pòl li te relache pawòl sa a. Li di lè ke l te timoun, li te konn panse tankou timoun, men lè l granmoun, li panse tankou granmoun. Ebyen, nou gen libète, wi, maten an, nan lè sa a. Nou sot li yon tèks, yon grenn vèsè, ki ban nou libète, d'une façon ke nou nan Kris, Nou pa gen yon lòt bagay pou nou fè, nou pa genyen yon lòt rezonman ke nou ka fè, se sèlman se pa pase nan menm chemen avèk peche, pa pase nan menm chemen avèk dezi lachè yo. Yo anndan nou, yo anndan nou. Men gras a Sentespri a, a chak fwa ke yo ta vle manifeste, men Sentespri an kanpe, li di ou pap kapab, paske kò sa, mwen achte l. Se rezon sa, mes frères et sœurs, nou se yon lòt moun. Nou se yon nouvèl kreyati, men fòk nou nan Kris. Se sa wi vèsè an di. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Lè yon moun nan Kris, gen bagay ki pa enterese l. Lè yon moun ou nan Kris, genyen anpil bagay ke ou sipoze voye yo jete. Lè yon moun ou nan Kris, nou se yon lòt moun. Kounye a la, se pa nou menm k ap viv, men se Kris k ap viv nan nou. E se rezon sa a, nou genyen pou nou lite. Paske peche a, lachè, dezi lachè, pasyon, bagay sa yo, yo pa dakò moun fè levanjil. Sitou sa ki rele pasyon an, li pa dakò moun fè levanjil zanmi m. Men yon sèl bagay, d'une façon que ou nan Kris, d'une façon que ou plante nan Kris, d'une façon que ou aksepte Jezi, ou batize, ou resevwa Sentespri, ebyen, ou pa bezwen pè. Yon sèl bagay nou bezwen pou nou fè kounye a la, se mande Bondye gras pou li kapab enjekte Sentespri nan lavi nou. Lè Sentespri nan lavi yon moun, menm si dezi chanèl lan ta vle monte, li pap kapab. Lè Sentespri an nan lavi w, menm si ògèy lan ta vle manifeste, l pap kapab. Lè Sentespri an li nan lavi w, menm si ou ta vle panse pou fè mal, ou pap kapab, paske ou genyen yon mèt, ou gen yon kontwòl nan lavi w k ap kontwole w. E se rezon sa, mes frères et sœurs, chak moun ki aksepte Jezi, chak moun ki se kretyen, fòk nou fè efò sa. Ki efò ke l ye? Chak jou pou n ap mande Bondye pou l ban nou Sentespri nan lavi nou, pou l kapab renouvle Sentespri nan lavi nou. Paske lè ke Sentespri renouvle nan lavi w, ou se yon moun, ou p ap viv selon lachè ankò, w ap viv selon Sentespri. Lè Sentespri nan lavi w, lè ke Jezi Kris ap renouvle Sentespri nan lavi w, lè ke ou plen avèk Sentespri de Dye nan lavi w, menm si move lide an ta sipoze monte nan lespri w, li p ap kapab paske lespri w gentan konble, lespri w gentan, li gentan ranpli avèk bagay espirityèl. Lespri w, pa egzanp, lè ke li gen kèk kantik ladan l, se pa menm bagay. Lè lespri w genyen vèsè, lè w ap medite, lè w ap preche nan lespri w, gen bagay ke ki pa ka monte nan lespri. E sa fè ke li trè enpòtan lè yon kretyen ou zanmi lapriyè. Lè yon kretyen e ou zanmi jèn, lè w ap jene, lè w ap priye, lè w ap medite, lè w ap li Labib, espri an l ap trè difisil pou espri malen an kapab antre nan lavi w, paske lespri w okipe avèk tout bagay ki sòti nan Bondye. E se rezon sa ke nou toujou renmen pote konsèy yo pou zanmi yo, pou frè yo, pou sè yo. E pa gen moun ki ko monte nan syèl, pa gen moun ki ko ale nan paradi. Nou tout n ap viv sou latè toujou. Men nou gen yon reyalite, nou gen yon bagay ke nou kapab eksplwate, nou gen yon reyalite ke nou kapab eksplwate. Kisa li ye? Toutotan ke w ap viv sou latè, ou gen lapawòl, ebyen ou ka goumen avè move lespri, ou ka goumen avè vye panse yo, ou ka goumen avèk vye dezi w yo. Paske lapawòl se pou sa l la. Sentespri se pou sa l la, pou l kapab konvenk. Tout sa ki enpir, tout sa ki pa gen rapò avèk Sentespri de Dye, ebyen, le Sentespri li la pou l kapab konvenk yo. Men pou l konvenk li, fòk li nan lavi w, fòk li nan lavi w, fòk nou genyen l an rezèv. Le pli souvan, lè nou mete ajenou pou nou kapab priye, nou konn pa ka priye tèlman pwoblèm, difikilte, kalamite, eprèv, nou konn pa ka priye. Men d'une fason ke nou gen rezèv nan lavi nou, d'une fason ke nou genyen sa k rele, nou gen sa k rele rezèvwa, rezèvwa nou plen, menm jan li di nan Psaume 23, tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde, hein, lè koup lan debòde, menm si ou pa ka ouvri bouch ou pou priye, men lespri ou ap priye. Lè koup ou debòde, menm si, alelouya, ou pa ka ouvri bouch ou pou kapab lamante, men lespri ou ap lamante, kè ou ap lamante. E meyè lapriyè ki genyen, se lapriyè sekrèt. Lè yon moun w ap priye an sekrè, se yon bagay ki vrèman bon, ki vrèman enpòtan. Lè w ap priye an sekrè. Paske gen bagay, gen priyè ke w ap fè avèk Bondye, gen priyè ke w ap fè avèk Kris, w ap pale avèk Bondye. Se an sekrè ou dwe fè l. Paske pa bliye nou gen yon espri malen, li gen zòrèy pou l tande, li gen zye pou l wè. Gen bagay ke w pral mande Bondye, fòk ou aprann sa zanmi m, ami oditè, fòk ou aprann sa pou kapab mande Bondye sajès espirityèl kòman pou priye. Se pa toutan pou leve vwa w, se pa toutan pou fè bri, men gen de moman fòk ou kapab fè priyè an sekrè. Paske lè w fè priyè an sekrè ou domine espri malen an, li pa ka konnen kisa w ap di. Li ta renmen konnen kisa w ap di, men d'une façon ke w ap fè priyè sekrèt lan, li p ap ka konnen vre. Li p ap ka konnen. E se rezon sa, gen bagay ke w ap mande, gen bagay ke w ap di Bondye, li pa chè pou l ba ou l. Li ka bay li tou. Li ka bay li. E le pli souvan, nou ka pran egzanp sa, Gen anpil bagay moun yo mande ki plis terès ke espirityèl. Gen anpil bagay moun ap mande e ki pa gen ki pa gen yon vi ladan l. Se bagay terès. E ènemi an li pa chè pou sa. Li genyen yo li ka bay. Se sa k fè ke nou sipoze mande Bondye enstriksyon espirityèl. Gen priyè w ap fè se priyè sekrèt ke yo dwe ye. Gen bagay ke w ap mande Bondye, ou pa sipoze mande Bondye li a wot vwa, paske ènemi an li gen zòrèy, li ka bay li tou. Kidonk, mes frères et sœurs, li trè enpòtan, lè ke yon moun ou nan Jezi, lè ou nan Kris, lè ou nan yon moun, Moun nan nan ou, ebyen pa gen sekrè. Moun nan konnen ou e ou konnen moun nan. E li pi fasil pou Kris konnen nou etanke omnisyan. Paske le pli souvan, nou priye, men priyè yo, yo manke efè. Le pli souvan, n ap mande, nou mande mal. Se rezon sa a ki fè ke gen de pafwa ke priyè yo, yo pa egzose. Se rezon sa a, gen de pafwa ke lè nou priye Bondye, priyè yo, nou konn di ke Dye pa tande priyè yo. Li tande priyè yo. Men nou konn mande bagay ki pa nan volonte Bondye. Nou konn mande bagay ki pa nan volonte Bondye. Paske, pa bliye, nou gen plis egzijans, nou gen plis obligasyon pou nou mande bagay, pou nou mande Bondye bagay espirityèl, bagay selès, ke plis bagay terès. Paske pa bliye, nou gen plis espri nan nou ke lachè. Nou sèlman lachè, men nou se lespri, nou se lam. E se rezon sa, mè frè e sè, pa gen yon moun k ap goumen avèk lavi espirityèl, pa gen yon moun k ap lite avèk vi espirityèl, pa gen yon moun k ap batay avèk lavi pou pa tris. W ap toujou tris. Pa gen yon moun k ap chèche pou l fè levanjil serye pou moun sa pa tris, pou moun sa pa gen chagren nan kè l, pou moun sa pa twouble, pou moun sa pa gen anpil difikilte nan lavi l. Nenpòt moun k ap chèche pou l fè Bondye plezi, nenpòt moun k ap chèche pou l krisifye lachè, ebyen moun sa a, se nan batay, se nan lit ke li ye. Paske lachè, li pa dakò moun fè levanjil. Lachè, li pa aksepte moun sèvi Bondye. Lachè, li pa dakò okenn moun fè avantaj Bondye. Okontrè, tout sa ke ki vyen de Dye, li gen kapasite pou l kapab devye yo nan lavi moun ki p ap priye. Lè ke bòn panse an li antre nan lavi yon moun, lè ke Sentespri enjekte nan lavi yon moun, ebyen moun sa a, li toujou chèche pou l panse, pou l fè tout sa ki bon e tout sa ki byen. Men, d'une façon ke kounye a la, moun sa a, ke li gen mwens Sentespri nan lavi l, ebyen li gen plis lachè k ap dirije l, w ap wè moun sa a, li plis aji an lachè. W ap wè tout sa ke moun sa ap fè e l ap di, se bagay lachè ke yo ye, yo pa gen vi nan yo. E lè n pale de vi, nou pale de lavi etènèl. Lè nou pale de vi, nou pale de Jezi Kris. Lè nou pale de vi, nou pale de sali. Lè n pale de vi, nou pale de la sanctification. Tout sa yo ki globalize, ki globalize lavi, se tout sa ki vyen de Dye. Pa egzanp, yon moun k ap chèche sanktifye, e se sa Dye mande, se yon obligasyon pou nou sanktifye lespri, lam e le kò. Tout sa, li fè pati de vi. Li fè pati de vi. Tout moun k ap chèche pou l kapab jistifye pa Jezi Kris, li fè pati de vi. Paske sa yo, se yo menm ki bay nou nesans nan lavi etènèl. Se sa yo ki ban nou nesans nan lavi etènèl. Yon moun k ap chèche pou l kapab, alelouya, pirifye l, pou l kapab jistifye l, pou l kapab sanktifye l, ebyen moun sa a, li fè pati, li fè, moun sa a, li fè pati nan kò Kris lan. Paske moun ki p ap chèche sanktifye, moun ki p ap chèche mennen yon lavi de sanktifikasyon, li p ap chèche mennen yon lavi ki dwat devan Bondye, li pa chèche pou l kapab krisifye lachè, ebyen moun sa, li pa fè pati kò de Jezi. E yon moun k ap chèche fè pati kò de Jezi Kris, ebyen moun sa, li toujou nan yon batay espirityèl, li toujou nan yon lit espirityèl, li toujou ap goumen espirityèlman. Sa k fè sa? Paske lachè, li pa dakò moun fè anyen ki bon, anyen ki dwat, e devan anyen ki byen nan prezans Bondye. E se rezon sa, mè frè e sè, li trè enpòtan. Gen bagay ke nou bezwen pou nou kapab lite, pou nou kapab goumen, avèk lachè. Kisa ke l ye? Nou bezwen lapriyè e nou bezwen konesans de lapawòl pou nou kapab goumen avèk.